Guys, gade yon lanp. Premye fwa m wè lanp isi, pa isi. Kot Ayisyen yo renmen lanp. Ti lanp a gaz, tèk gridèp. Sak di, sak fèt, sa cho! Sa k ap fèt YouTube, jodi an se yon lòt jou li ye, ti zanmi paw, frè paw, anyen. Baby fine la tou. How you guys doing? So guys, so nou vin bò sè m nan la kounya la, aktyèlman la m devan lakay yo a, yo konnen si m la, m pral rele yo m di yo ke m la. Jodi an Mange ap tounen lakay. Guys, listen, nou gen anpil bagay going on nan mitan nan moman la kounya la, Mange ap tounen e lakay lan. And nou konnen Mange ap move too guys, so anpil aktivite ap fèt, anpil bagay ap fèt nan moman. So m vin chèche Mange pou nou desann, e mwen menm mwen gen kèk bagay pou m fè jodi an tou guys, paske m pa gen anpil jou ankò ki rete pou nou move, ok. So, si w se yon moun ki nouvo sou chanèl lan la, ok, sa w ap tann pou abòne, paske nou nan wout pou 100 000 abòne, e n ap monte vrèman rapid. Mèsi a chak grenn moun ki pataje videyo nou yo sou Instagram, YouTube, WhatsApp, whatever kote w pataje l lan guys, I see you. Ok, and anpil respè, anpil, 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 anpil respè pou nou guys, mwen renmen nou anpil. La. Who's this? Mange. Oh, se Mange? Hi, Mange. Say hi, Mange. Ok. Ah, on fè wè Mange. Pantalon tou ap desann. Men fè sa, guys. Tout moun ap mande pou fè. Ou bèl, wi. Ou pa gen anyen. Ou byen fre. Guys, m apèn rive. M ka renmen fèt sa dèyè. M pral sòti la, se m pral achte bagay. Alright, talè, guys. Alright, guys, m nan zòn kot sè m nan ye an, guys, but sa se yon kote pou m achte bwat pou m ka move yo, but li pa sanble yon bagay ki ouvè, guys. Now, open on Sunday. Guys, genlè move lan pral difisil pou l fèt paske tout kote fèmen, man. M pa ka jwenn kote ki ouvè, ki gen pou m achte bwat yo. Oh, kounye a m genlè m pral yon lòt kote. Yon kote m prale y ap ka ouvè, men bwat yo ka pi chè ladan l. E Home Depot. Guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Bon, jodi an se yon lòt jou li ye. E dènyèman, m te al dèyè bwat m t achte nan U-Haul. M pa t ka jwenn. So, jodi an, n ap gade pou n wè kisa m ka jwenn deyò an. M gen pou m sòti avèk Mange. Mange ap ansanm avè m la kounye a la, yon ti tan. E Mange tou ap regle afè move pa l, jan n konnen. So, Mange pral dèyè malèt e de bagay l ap bezwen. So, mwen menm tou, at the same time, m chèche e si m te ka jwenn bwat pou m met kèk bagay nan bwat. E maten an, m gentan pale avèk yon moving company. M ta pral pran yon U-Haul, guys, pou m te move. But maten an, m pale avèk yon moving company. E twa nèg k ap vini avèk gwo truck yo. Y ap pran tout bagay pou mwen. Epi y al avè yo. M jis peye yon pri global, epi m pa gen pou m fè anyen. So, poukisa m fè sa? Paske kote m rete a, li vrèman yon ti jan tight pou desann avèk mèb yo. M pa vle pou mèb yo kraze. Si yo kraze, m pèdi. But nèg sa yo, lè yo pran mèb la nan men w, si l kraze, yo peye pou sa. So, m fè l konsa pito jis pou safety, pou m pa nan achte lòt bagay ankò, paske m pa anvi achte lòt mèb lè m move. Sèlman sa m gen bezwen m ap achte. But pou le moman, m jis ap move avèk sa nou genyen yo. And deswit answit, nou achte sa nou bezwen. So, Mange ap antre kounye a la. A beautiful Mange. Look at li. Trè sexy. Trè sexy. Ti rad ou kout. Se sa, hein, lè bezwen granmoun nan toujou, le di, men granmoun nan. Bon guys, fò n ale kounye a paske lè a gentan, ou konnen mwen m toujou an reta. So, mwen m pa gen anpil lè nan men la pou nou fè sa n gen pou nou fè paske nou pral lage Fine nan travay touswit. So, n ap wè talè. Kraze bay moun yo, ann. Guys, gade yon lanp. Premye fwa m wè lanp isi, pa isi. Kot Ayisyen yo renmen lanp. Ti lanp a gaz, tèk gridap. An byen bèl wi. Byen bèl. Isi men e lwil. Byen lè a sa se. Oh yeah, a sa. Oh, that's nice. Gaz la, isi e gaz. Gaz, gaz. E kòman yo fè bagay la nòmal isi? Ayiti se gaz pou gen? Isi se yon lwil, so. That's nice. Guys, ou ka wè la. Mwen gen achte malèt. Ok. Mwen gen achte yon bann lobèy. Ok. Ka fò de yo nèt. My name is Leve Me, mesye dam. One eternity later. What's up, boss? How are you? Alright, guys, so right down the end. Right here? Yes, sir. Yo, you only see my glory, you don't even know my story. I got people always trying to test me like I'm Maury. Haters will think it was overnight, but if you look from the oversight, see my whole life it has been a fight. I'm dealing and dealing with multiple feelings and healing from men. They made me a villain, boxing like a ceiling. I can feel it in my soul. I don't wanna let you go, but you don't know me from the others, baby. Like, what's my favorite color? Baby, sing it. A, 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 A. I'm hearing what you say, say, say. You think I wanna play, play, play? Take your games and get away. Gonna go. I'm more than a pretty face. I've been through the trials like Case. Maybe we should slow the pace. Maybe I just wanna be alone, wanna be at home. So many pieces y'all may never know. Yo. Alright guys, so m rive lakay mwen. Li fè lè pou m fèmen videyo sa pou jodi an. Men avan m fèmen videyo sa pou jodi an guys, m te vle fè yon ti pale ansanm avè nou byen rapid, ok? Pou tout ti jèn k ap gade m la, kit ou s on fi, kit ou s on gason. M vle fè w konprann ke nenpòt sa w ap antreprann nan lavi w, nenpòt sa ke w ap fè nan lavi w, nenpòt sa ou vle kòmanse nan lavi w, fè l kounye a. E sesi, lè w kòmanse fè l, pa koute moun ki vle defèt ou de li menm. Chak moun nan lavi gen yon objektif. And objektif ou vin baze plis sou enfliyans ou. So, plis ou enfliyanse avèk moun ki wè objektif ou, se plis objektif ou ka atenn. Ou vin arive atenn avèk objektif ou. Fè YouTube pa fasil, gen bon kòmantè, gen move kòmantè. Aprann viv avèk move kòmantè yo, fè yo tounen yon bon bagay pou vi w. M sonje kèk mwa de sa, gon moun ki te fè yon kòmantè, m pa bezwen di kisa l te ye, pa bezwen bay moun nan tout kredi sa, men gon moun ki te fè yon kòmantè mal de espesyalman mwen menm, paske ey, anpil nan nou konnen ke m gen, yes, m gen plizyè machin, right? M renmen di sa nan videyo, poukisa m renmen di sa nan videyo? Se jis pou m enfliyanse yon jèn parèy mwen. Gen de machin pa vle di ke m ap flex sou nou, m ap fè nou wè m gen de machin, but m travay di pou m gen de machin, and gen de machin vle di pou mwen motive yon lòt jèn ki ta renmen gen de machin ou ki ta renmen gen yon machin, ki kote pou l kòmanse pou l gen yon machin. M sonje moun nan te bay yon kòmantè ki te ale, m p ap bay egzakteman sa moun nan te di an, but moun nan te fè yon konparezon antre machin m ap achte avèk kay ke m rete. So, m vle w menm jèn, pran vi w an men. Lè w kòmanse yon bagay, pa okipe kòmantè on moun, pa okipe sa bouch on moun ap di ki pou devye w de sa w vle ye an. Koz, sa w vle ye an, gen plizyè moun ki vle menm bagay sa. E si l te fasil, tout moun t ap rive sou menm objektif sa. So, ou genyen objektif la nan tèt ou, ou ka travay pou li, ou wè mwayen pou pase pou rive ladan l, tout sa w gen pou fè, se kontinye fè l jiskaske ou atenn objektif. Pa okipe moun, kontinye travay, save, konn poukisa w ap travay, konn ki plan w nan 5 an. Guys, m vrèman renmen nou, espesyalman pou jèn mwen yo ki ap gade m la. M konnen YouTube sa gen anpil moun tout laj sou li. Men majorite moun ki sou li se jèn, sa pwouve ke enfliyans mwen menm mwen bay, madanm mwen bay, li rive sou jèn parèy nou tou. And sa m ap di la, menm ke m p ap di l pou moun ki pi gran k ap gade chanèl lan, ki ka manman m nan chanèl lan, men y ap konprann sa m di an. Paske yo menm tou yo se de paran. Yo ta renmen wè pitit pa yo tou rive nan lavi yo. Rive yon kote nan lavi yo ke yo stab. Gen yon bèl madanm, gen yon bon mari. So, ou menm ou ka fè paran w kontan. Jis kòmanse kote w kòmanse an. Epi gen vizyon kote w vle rive a. Si se yon ti bagay w ap fè online, gen ide pou fè l, fè l now. Pa gen aprè, pa gen demen, pa gen aprè demen. Fè l kounye a. Demen si ou vle leve paran w kote l ye a, kòmanse kounya. Sa fè m plezi ke mwen m ka move e fanmi m ansanm avè m kote m vle yo ale. Sa fè m plezi. M se yon jèn, 25 an, m gen anpil nan nou k ap gade m la, m vle motive nou chak grenn k ap gade m la tou. Guys, m pa gen anpil bagay pou m di nou. Si w bezwen plis bèl ti pawòl konsa, vizite nou nan Instagram, paske nan Instagram mwen toujou bay bèl konsèy ke YouTube, paske YouTube pa gen moun ki pral vle chita gade. Mèt kwè m sa m ap di w lan la, gen moun l ap rive sou li, men gen moun ki pa care. Gen moun mèt te kòmanse pale jodi an a demen ki p ap care, guys. So, ou pa ka motive tout moun, ou pa ka chanje tout moun, ou pa ka rive sou tout moun. Gen moun pa w, ou gen moun pou gen pou rive sou yo, rive sou ti sa w kapab rive yo, epi chanje lavi sa w kapab. M ap kite nou la, guys. M ap fè videyo an la, m pa pran fayen, madanm mwen nan travay. So, pou moun k ap mande m kote zye m yo, men zye m la. M ap met fen nan videyo an la, guys. M kontan ansanm avè nou pou nou jodi an. E tout sa k ap fèt diran demenaje a, guys. Lè n ap move, m ap make sure ke m rekòde tout sa m kapab rekòde pou nou, guys. Pou nou ka wè egzakteman sa k ap pase nan lavi nou aktyèlman la. So, mèsi anpil pou tout moun ki te fyè, ki kontan pou move n ap move lan, ki kontan pou pwogrè n ap fè nan vi nou yo tou, guys. Men pou moun ki pa kontan yo tou, chapo ba pou nou. M espere ou fè tèt ou kontan. Guys, n ap pran yon lòt videyo, man. Fine Family Squad, epi bye. Ou se premye e san dènye fi ke m pral renmen a lenfini.